se Feradi Jean Joseph. Si ou nouvo, nouvèl, byenvini sou channel YouTube mwen. Mèsi dèske w ap gade videyo m nan kounya. Pa bliye abone w, kòmante, like videyo m yo, gade yo. E m ap di nou mèsi, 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 mèsi enfiniman pou sipò nou, poutèt ke nou sipòte m diran absans mwen. Sa k fè ke mwen te absan pandan tan sa yo, se paske m te vle kreye YouTube channel sa yon anviwònman daprantisaj pou tout bagay. E paske mwen wè ke biznis se pa sèl sijè ke nou ka pale, nou ka pale de kòman mantal e jenès la ye nan moman, sitou nan yon peyi kote w ap evolye, manifestasyon chak jou, ou pa ka al lekòl, ou toujou sou lekòl, ou toujou sou entènèt, e ke avèk, gras avèk entènèt lan, ou ka devlope yon anviwònman daprantisaj pou tèt ou. Donk, e mwen wè ke li t ap trè itil. Se sa k fè ke n ap kreye plizyè bagay la, menm avèk de lòt jèn, n ap kreye plizyè bagay pou n te ka ede jenès ayisyèn nan. Non sèlman n ap gen sa, e mwen te panse avèk resevwa de jèn, menm si m pa resevwa yo fizikman, men m ap ka poze yo de kesyon ke y ap reponn, e m ap ka mete videyo a ladan. Donk, e m twouve channel sa pral anpil kote, e mwen bezwen sipò nou pou nou share videyo yo, pou nou ankouraje jèn yo tou. Tout jèn k ap fè bon bagay nan peyi a, fòk nou ankouraje yo, ankadre yo. Donk, m p ap fè videyo a long, se jis yon entwodiksyon a nouvo chèn YouTube lan, a Feradi Jean Joseph et d'autres jeunes. Donk, e m panse ke n ap renmen l, e n ap ka wè divèsite, nou p ap wè mwen menm sèlman, men n ap wè lòt jèn tou ki nan anviwònman, ki pa mete tèt yo deyò, men ki gen yon pwojè, yon panse, yon jan ke yo vle reyalize rèv yo e ke yo gen anpil obstak, men yo avanse kanmenm. Donk, mwen panse ke sa se yon bon opòtinite. Pandan ke mwen te absent lan, mwen te rankontre de lòt moun tou ki fè m antre nan yon kominote e mwen vrèman anvi pataje moman sa yo avè nou. Donk, n ap wè l tou sou paj YouTube mwen, n ap wè de eksperyans, n ap wè de jèn, n ap wè tout sòt de choz pou nou aprann. Emosyonèlman, nou bezwen sipò, mantalman, nou bezwen sipò, jèn, granmoun, timoun, nou tout bezwen sipò. E mwen panse ke se inisyativ sa ke m ap pran pou mwen ede nou tout avèk nou chak ki ap gade m la, k ap sipòte m, k ap share videyo m yo. E m ap di nou mèsi ankò. Pa bliye tcheke bwat deskripsyon m nan, kote w ap jwenn paj Instagram mwen an, kote w ap ka kominike avè m. Epi tou, mwen fè yon blog e mwen rele l The Society I Fit In, ki se sosyete kote m entegre m nan, e kote n ap jwenn mwen ekri apwopo de sante mantal nou menm antanke jèn, sitiyasyon ke n ap viv kounye a la. E mwen panse mwen te vle bay sipò mwen a de jèn, e mwen envite w li blog sa yo, e tou w ap ka reyalize kèk bagay tou. Donk, mèsi tout moun, e a la prochèn! Yon solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi.